Jodi a ki se mèkredi 8 oktòb 2025, selon anbasad Lèzetazini ann Ayiti, yo deklare yo bay 20 machin blende avèk otorite ayisyèn yo pou ebyen ranfòse kapasite pnh la e lame pou konbat kontre gang ki ap bay pwoblèm nan peyi a. Sou dosye fwontyè, Prezidan Donald Trump li menm li deklare fwontyè a fèmen pou tout imigran ilegal. Si w se yon imigran ilegal ki anvi vwayaje nan Etazini, ebyen Donald Trump di w fwontyè a fèmen pou ou. An nou kite Lèzetazini kounye a la, an nou rantre nan peyi vwazen an, an Repiblik Dominikèn. Yo di pou twazyèm fwa nan 2 ane ke Ayiti pa voye delegasyon nan ventyèm reyinyon rejyonal ameriken de la OIT nan Punta Cana an Repiblik Dominikèn, patisipe ak reprezante de 24 peyi. Men espas Ayiti a toujou rete a vid. Peyi nou an Ayiti pa voye okenn delegasyon, ebyen medam e mesye pou patisipe nan ventyèm reyinyon rejyonal Amerika de la OIT ki fèt nan Punta Cana pou twazyèm fwa konsekitiv, ebyen ki otorite Ayiti yo di non, yo menm yo pap patisipe nan reyinyon sa pou twazyèm fwa konsekitiv. Sou dosye peyi nou an Ayiti toujou, gen yon jenòm yo deklare ki ki y ap chache yo pa jwenn li nan San Pedro de Macorís, sa gen 2 ane depi ki ap chache misye yo pa jwenn li, ebyen yo lokalize misye an Ayiti. E selon enfòmasyon ke yo bay, se imigrasyon ki depòte misye. Misye rele Christian Jean Ramon, laj de 25 an. An 2023 ke y ap chache misye yo pa janm jwenn li nan Santo Domingo, panse ke ebyen se kidnape yo kidnape etc. Ebyen lè yo lokalize gras a yon ayisyèn an Ayiti, yo dekouvri misye gen 2 zan depi l ap viv an Ayiti. Se imigrasyon ki depòte l. Sa di imigrasyon pran misye, tandiske yon dominiken akòz de koulè po l, yo depòte l an Ayiti depi an 2023. Ebyen, an 2025 lan la, yo dekouvri ke sitwayen sa a, ebyen, li twouve l an Ayiti. Sou dosye peyi, sou dosye an Repiblik Dominikèn toujou, e an favè de dosye ayisyen, e gen yon kamyon la ki t ap transpòte plizyè ayisyen ilegal, men se 2 dominiken ki t ap pral travay avèk mesye yo. Si n ap gade akote a, n ap wè ti bout videyo ke nou afiche pou ou a. Yo oblije fè Ayisyen yo rantre nan bout doum. Men malerezman, lame nan San Juan de la Maguana dekouvri nèg sa yo, yo arete yo. Bagay la konplike. Sou dosye lapli yo, selon ONAMET, gen plizyè lokalite yo fè konnen ki gen lapli, loraj, van. Yo pale de lokalite La Altagracia, El Seibo, Hato Mayor, Monte Plata, Samana, Maria Trinidad Sánchez, Duarte, Sánchez Ramírez, Puerto Plata, San José de Ocoa, Monseñor, La Vega, Santiago, Santiago Rodríguez, Monte Cristi, Dayabón, Elías Piña, Valverde, Espaillat e plizyè lòt vil vwazin, selon ONAMET. Ou menm ki ap viv youn nan pwovens sa yo, di m nan kòmantè, èske reyèlman vre ebyen gen lapli? Sou dosye aktivite siklòn, e pa bliye gen yon tanpèt twopikal la, e se demen si Dye vle ke yo pral bay definitivman ki sa k pral pase. Èske li pral ebyen vini pou l afekte an Repiblik Dominikèn, men pou le moman, pa bliye yo di se 24 a 48 è de tan, sa vle di 24 è de tan pase, men y ap tann 48 è de tan ki se demen si Dye vle, ok, sa vle di apre 2 jou ke yo pral defini kisa ebyen tanpèt Jerry pral fè. Èske li pral fè efè negatif sou teritwa Repiblik Dominikèn? Gen 3 pwovens ki an alèt vèt, se Dajabón, ok, epi Santiago Rodríguez, epi Santiago. 3 pwovens sa yo, se yo menm ki an alèt, selon ONAMET, an Repiblik Dominikèn, medam e mesye. Si n ap gade akote a, n ap wè sa se paj YouTube la. Nou fenk kreye paj YouTube la, tanpri souple al abòne avè l. Ok, al abòne avèk paj YouTube la. Si TikTok ap bay pwoblèm pou nou kite l, pou nou rantre sèlman nan YouTube la. Selon ONAMET, yo prevwa chalè tou. Yo prevwa chalè nan Maria Trinidad Sanchez, Samana e plizyè lokalite pou jodi a. Solèy la pral vrèman egzajere. Sa di ou menm ki ap viv nan pwovens sa yo, fè pridan paske yo prevwa pral gen gwo chalè pandan menm y ap pale de lapli ki ap tonbe a. An nou fè anpil pridan. Sou dosye dola ameriken, sou dosye dola ameriken, yo di si w ap achte l, w ap peye 62,69 santim, e si te vann w ap vann dola tou, ou dwe vann li 63,16 santim, selon enfòmasyon ke yo bay nou jodi a. Rete konekte avèk nou pou plis enfòmasyon.